Gwo sistèm distribisyon dlo sa a, m ap inogire maten an, li antre nan kad satisfaksyon gouvènman an vle bay pèp la nan zafè dlo pou l bwè e pou l itilize lakay li. Tout kote mwen pase nan zòn metwopolitèn nan, nan tout dyalòg ke m fè ak lidè kominotè yo, yonn nan pwoblèm ki toujou poze se zafè dlo a. Dayè, minis travo piblik lan sot di l la. Se rezon sa a menm ki fè mwen toujou envite direktè jeneral DINEPA a pou l vin tande doleyans moun yo. Jan m te toujou di l, gen de sèvis Leta dwe sitwayen yo e ki antre nan kad bezwen primè yon popilasyon. Se wòl Leta pou l mete bon dlo pwòp, bon dlo potab o sèvis popilasyon an. Moun pa gen dwa ap mache sou plizyè kilomèt pou al chache yon bokit dlo. Tout moun te dwe ouvè tiyo lakay yo pou yo jwenn dlo. Se pa pwoblèm dlo ki genyen. Jan m sot di l la, se move chwa ki genyen. Jodi a fò n fè bon chwa. Chak ane gen plizyè milya mèt kib dlo k al tonbe nan lanmè. E nan travay pou nou fè sa ki pi fasil la, nou plonje tèt bese nan fouye pi nan tout peyi a. Pafwa chak moun ki gen mwayen fouye pwòp pi pa yo. Konsa, n ap rive yon lè, nap dlo ki anba tè a, n ap rann nou kont ke l disparèt. Anpil moun pè di sa. Men se sa pou n kòmanse di pou moun pran konsyans. E pou Leta pran desizyon, e se desizyon sa yo mwen mande minis anviwònman an pou l kòmanse pran nan zafè fouye pi pasi pala nan peyi a, pou sa pa kontinye fèt konsa.